isi a. Rete, yo pral chalè. Si w fin gade figi tòg ou dwe satisfè, s on bagay konsa l ye. On bagay konsa l ye, on bagay konsa l ye. Figi tòg di yo pral chalè, on bagay konsa l ye. On bagay konsa l ye, on bagay konsa l ye. Gade l sèlman w dwe satisfè, on bagay konsa l ye. On bagay konsa l ye, on bagay konsa l ye. Fin ri nan youn tou pa fon lòt, on bagay konsa l ye. On bagay konsa l ye, on bagay konsa l ye. Se figi tòg ki moman, on bagay konsa l ye. On sèl sèl lè vin pou tout on nasyon mete pe tout kote y ap mande pou Ziggy. Ziggy Tòg met chalè tout kote, tout kote met rete sa ke tout ap ri. Konsa l ye. On bagay konsa l ye, on bagay konsa l ye. Ziggy Tòg di yo pral chalè, on bagay konsa l ye. Wè, wè jodi an la, Tòg la anndan ble, wi. Yeah. Tòg la anndan ble. Yeah. Mwen tout jounen, Elena chita la bay tòg la chalè. Yeah. M pa bezwen chalè sa yo. Ou konprann? Tòg la sipoze relax li. Yeah. Tout jounen shorty a chita la, yeah. Chalè, chalè, chalè. Li bezwen, oh, iPhone 15. Chè, oh, shorty sa. On bagay konsa l ye, on bagay konsa l ye. Ziggy Tòg di yo pral. E ou m te byen bezwen la wi, e lè w vin kache, sa w ap fè la? Mwen menm ou te bezwen bèl manman. Men mwen wi, sa ap ou fè tòk la. M kite kay la pou ou, m vin pran ti van m deyò a la epi se mwen menm ou te bezwen. Lè m t anndan ou pa t ka di m sa w te gen pou di m nan. Sa k genyen manman? Depi avan yè m ap mande w yon kòb, m bezwen achte yon telefòn, kòb mwen pa rive. 300 dola w pa ka ban mwen, sa w itil menm ou menm? Ki kòb sa manman? Ap ou fè kòb la? Telefòn mwen m bezwen achte, m bezwen achte yon iPhone 15. Yon iPhone 15 ou bezwen achte shorty? Ah bèl manman. Ou konnen avèk tòg la pa gen pwoblèm sa. Ou pa gen pwoblèm sa bèl manman antouka. Anben men jwe ban mwen. Bon m pa gen l pou kounya la non manman. M pa gen non. Bon m pwomèt ou avan jounen an fini m ap fè w jwenn li tande. M swete sa paske si w pa ban mwen l avan jounen an fini ou pa menm bezwen met pye w. Ah bèl manman, tòg fin pale, tòg la fin pale, ah ou mèt ale. Men li wi, hein, yeah, bèl manman ap banm chalè pou iPhone 15, menm mwen menm m pa gen iPhone 15 non, ki sa nan kòm la, hein, iPhone 15 tout jounen, oh m tande men kòb li manke, manke 300 dola pou l fè 1500 dola pou l achte iPhone 15. Tandiske tòg la pa gen iPhone 15. Hey, rete, yo pral chalè. Hein? Yeah. On bagay konsa l ye, on bagay konsa l ye. Ziggy Tòg di yo pral chalè, on bagay konsa l ye, on bagay konsa l ye. Bagay sa yo, tout moun k ap panse avè yo, men anpil pwoblèm wi baz. Enben ok frè m nan, n ap pale. On bagay konsa l ye, on bagay konsa l ye. Ziggy Tòg di yo pral chalè, on bagay konsa l ye. Hey, rete, sa e pa patnè sa m te brase l on lè pou telefòn nan. Hey, gen lè jounen an p ap pase mal pou tòg la non. Eh, yeah. Fò m pull up sou misye an bèt. On bagay konsa l ye, on bagay konsa l ye. Ziggy Tòg di yo pral. Oh, bèl papa, kòman nèg ye la? Sa k ap fèt la frè? Ah, alèz wi. Bèl papa, sa k cho la nan kanton an la men? Gen lontan m pa wè w wi. Monchè, sa k cho a Ayiti, monchè, move nouvèl k ap tonbe men. Ah, monchè, pandan w ap pale de Ayiti a la vre, se pa rans vre non. Ayiti nan moman la, yo chalè anpil wi Ayiti la men. Nèg ki pa pè Babilòn yo, se yo k ap kraze Ayiti nan moman la. Se yo ki gen règ yo nan men yo, y ap renye. Yeah. Depi w tande prizon kraze tout bagay. Alèz wi. Monchè bèl papa men, san pale anpil la men, nèg gon ti pwoblèm la eh. Pwoblèm, ki pwoblèm? Monchè, m gon shorty la, yon bèl manman la k ap bay tòg la chalè pou l achte yon telefòn la eh men. M gon deal la, man. On bèl telefòn Samsung Galaxy S24 Ultra yo, wi. Monchè la, m ta byen bezwen jere w li, man. Monchè, li pa twò chè, non, man. 400 dola. Ah, m gon ti piti nan men m la, m ap kenbe men avè l. Monchè, sa, ah, menm ke w wè sa parèt gwo a, man, sa vo l plis pase l, wi, man. Ah, monchè, bèl papa. Mwen menm m jere may mwen a sa m genyen. Ah, monchè, ou, ah, monchè. Ou di m, ou di m, Jere tòg la, monchè, man. Tòg gen pwoblèm, monchè. E ou sèlman m konnen k ka jere m sa, wi. Ou di m S24? S24 Ultra, wi, man, yeah. Monchè, se konbyen menm? Monchè, 400 dola, man, li pou ou, man. You know, paske ou menm, wi, mwen m di 400, men si lòt nèg se 500, 600 m t ap mande, wi. 400 dola. Yeah. 400 dola, wawa. Ah, monchè, mwen gen kòb la, monchè. Okontrè, se moun mwen yo ki gen pwoblèm Ayiti la, e nan kouri yo ye, bon, mwen m gon ti kòb la, e yo m ta pral voye. Ah, bèl papa. Jere gran may la pou tòg la, si e pa sa, frè m, tòg la ap dòmi deyò aswè a, Ah, pa gen rezon pou m gen de telefòn nan moman. Ah, monchè, w a jere youn, ou voye youn Ayiti. Se sa l ye. Voye youn Ayiti. Konbyen kòb ou di m ap peye l? Monchè, kòm se ou menm, ou mèt bay nèg 400 dola, wi. Si se te lòt moun, se 5, 6 m t ap mande, wi. Yeah. Kòm telefòn sa yo se yon telefòn mwen renmen, m bezwen yo, bon. M ap ba w 300 dola. 300 dola, men, e sa w gen, bèl papa? 300 dola. Anben, men, jere tòg la non, men, kòm se ou menm, men. 100 dola pa ka chalè m. M pa t gen plan pou telefòn nan moman la, non. Ah, monchè, men, menm mwen tou, m pa t gen plan pou m te vann ni tou, non. Yeah. On bagay konsa li ye, wi. Gwo sakrifis m fè la. Ah, kite moun mwen yo nan pwoblèm la, apa. Alèz, man. Ah, monchè, ou jere tòg la, wi, man. Monchè, la, respè, wi, man. Ah, men tòg la lage cha, wi. Alèz. On bagay konsa l ye, on bagay konsa l ye. Shit. Kèt, man. Bèl papa jere tòg la, wi. Jan m wè la, tòg la p ap dòmi deyò aswè a, non. Yeah. On bagay konsa li ye. E mawozo a gade la, wè. Telefòn nan pa kanpe sou on mèd, non. M pran 300 dola, m pran nèt, wi. Yeah. Ey! Mezanmi, gade, gade, nan ki sitiyasyon m twouve m la, mesye. Pa t gen plan pou telefòn nan moman. Lè m gen bon telefòn sa nan men m, e moun yo ap mande m kòb la, vrèman m gen 300 dola nan men m, m ap jere l, gade, men m al tonbe nan ensil. Mezanmi, sa k pase m la? Men sa k S24 la, mesye. Toutan nèg sa bon sou mwen. Rèd, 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 mèt la. E vòlò, e. E de chantè pale. On bagay konsa l ye. Ziggy Thug di yo pral chalè. On bagay konsa l ye. On bagay konsa l ye. On bagay konsa l ye.